Hey! Bonjou, bonswa. Tou depan de lè w ap gade videyo sa. E kèlkeswa lè w ap gade videyo sa, m panse l ap itil ou. L ap chanje yon pakèt bagay nan telefòn ou. E nou pral aprann ou fè 3D sa. N ap gade jan yon ekran dakèy bèl. Waw, se mayifik. Anyway guys, e kòm wòl chanèl MW1 se aprann nou aplikasyon e montre nou e fonksyonalite aplikasyon yo, ebyen jodi a nou vin a aplikasyon sa pou ou. E nou ka wèl, nou ka wèl, gade. N ap wè sou telefòn mwen li, gade l an background, m pral montre nou. Gade, nou ka wèl, se anba telefòn mwen. Gade, m pral agrandi 3D an, men ni. M ka fè l vin piti. Ayayay. M ka fè l vin piti. Epi tou m ka woule l jan m vle. Nou ka wè sa. Nou ka wè l. Nou ka wè. E kòm e chanèl la, wòl li, se aprann nou aplikasyon e li bay tèt li yon misyon pou l enfòme nou. E fòme nou, ebyen jodi a nou vin pale w de aplikasyon sa. Silvouplè moun yo, avan nou pase nan choz serye, e m ap mande nou abòne a chanèl lan pou nou ankouraje m. M ap chèche bèl bagay pote pou nou. Nou menm tou nou gen devwa nou tou pou nou ede m grandi. Nou kapab ede m grandi. Paske se nan sa, se nan grandi ke m ap pote plis bagay pou nou. E se pandan n ap abòne, n ap ede m grandi, n ap ede chanèl la fè plis bagay, e m ap gen tan tou pou m pote plis bèl bagay pou nou. Nou wè jan m gwosi l sou ekran an la. E m espere nou konprann sa. E m espere de tou kè, de tou, de tou, de tou kè, silvouplè, abòne a chanèl la. Ou menm ki fin gade videyo a, ou santi w renmen l, kite yon kòmantè pou ankouraje m. Kite yon like pou ankouraje m oubyen yon jèm m pa konnen. Ankouraje m nan fason pa w, nan fason pa w. E ou menm tou ki pral fè yon zanmi w, ki pral fè l pou yon zanmi w, silvouplè, m ap mande w yon favè de tou kè, si ou gen konsyans tou ou twouve a sa m ap fè a s on bon travay, si travay la enpòtan pou ou, gade, abòne pou zanmi w lan avan ke w fè l. Di, en en, fò w bay moun sa yon like, fò w ba l yon pataj si yon zanmi w ta renmen l. Jis ou sansiblize l pou ka grandi e m garanti w ap jwenn plis bèl bagay. Silvouplè, silvouplè de tout kè, tout nenpòt moun k ap gade videyo a, abòne a chanèl la, w ap jwenn plis bèl bagay, w ap renmen sa nou pral pote pou ou a. Ebyen, m espere ke tou m jwenn satisfaksyon de nou pandan ke m ap travay pou nou e nou menm tou n ap fè m satisfè. Ebyen, jodi a nou pral pale w de tutoriel sa. E ki se mwen menm souvan ke m renmen pale de aplikasyon, paske gen twòp bèl aplikasyon pou nou fè telefòn nou bèl e pou nou aprann pou nou a fè de design. Paske ak aplikasyon sa ou ka fè yon intro mete sou videyo oubyen sou, ou menm ki YouTuber tou, ou ka itilize yon intro konsa. E trè byento m ap montre nou kòman pou nou fè intro, ou ka mete yon intro sou YouTube ou konsa tou. Nou konprann? E anyway, m espere ke nou konprann. Yon YouTuber k ap gade sa, e aprann ni, e si w ta gen kèk ti difikilte pou ta fè yon intro ak sa, ou ka toujou ekri m an background, e ekri m sou kont Facebook mwen. Men avan tou, abòne a chanèl la pou ankouraje m. Mèsi! Yon lòt fwa, bonjou, bonswa nan lè w ap gade videyo a. Tou depan. Si se aprèmidi, m di w bonswa. Si se le maten, m di w bonjou. E nou twouve nou sou yon tutoriel ke m pral aprann nou ki ultra enpòtan sou telefòn nou. Nou pral avè m aprann videyo a, pa rate yon segond, jis pou ka konprann tutoriel ke m pral aprann nou an. Ann ale. E nou prale sou Play Store nou. Play Store nou, n ap ekri, n ap ekri mon nom. Ant, m ap tou ekri l pou nou, men l gentan parèt anlè a. on non. An 3D, an 3D fond d'écran. Bon. Nou wè mon nom en 3D fond d'écran. Li parèt anlè. M chwazi fond d'écran m, m enstale l. Moun yo abòne a chanèl la, m panse nou p ap regrèt, n ap renmen tutoriel sa, n ap renmen. E m si e sèten n ap fè kè m kontan, paske pandan m ap chèche bèl bagay pou nou, e m espere ke n ap pote de bèl, n ap pote sipriz pou mwen tou. Nou konprann? E anyway, nou wè, se tout sa yo nou pral fè. Anyway, ann ale zanmi m yo, nou prale la. Bo, la m fin enstale aplikasyon m, mwen di, li di m annuler ou voir vidéo, m pa bezwen wè videyo, m di annuler. La, men ni, men kòman l parèt. E nou wè, kounya la, lè ou fin enstale aplikasyon ou ouvè l, se konsa li parèt. Lè ou fin di annuler, se konsa li parèt. Kounya nou pral nan paramèt. Kòm nou konnen paramèt byen, e paramèt la li gon onglè, li gen yon, li toujou prezante sou fòm yon onglè ki tankou sa yo rele kle ajistab. Gade anlè a, n ap wè tout sa yo, se de sa nou pral pale. Li di défini comme fond d'écran, éliminer la publicité, texte de votre nom, sélectionner le style de police, et couleur, accélérer, sa vle di chanje vitès nou te wè ti boul la t ap woule an, taille de police, taille de, définissez la taille de modèle 3D, 3D a se an fòm won an toujou, enregistrer une vidéo, transparence, modèle, mode libre, noter l'application, partagez-le, application gratuite. Ok. Lenpòtans ke kounya se sa ke m te fè met sou fon dekran, nou ta renmen konnen. Tout sa m ap di yo se detay yo pou nou. M konnen se detay, gen moun k ap di, ah, di tenten w nan non ou fini. Ayisyen, konsa n fonksyone. Alò, se yon fason de pale, jis tèlman kè w cho. Men anyway, guys, ann ale la. Ba yo, yo fasil. Ale. M ale nan texte de votre nom. M ekri la. M siprime sa k te moute a, m pral ekri M double E1 Channel TV. M espere ke nou byen wè sa m ekri a. Epi m di ok. Ha! Epi la, si m ale la, m ale nan an dirèk, nou wè? MW1 Channel TV. Kòm m poko, li make seleksyone, kòm m vle al nan paramèt la toujou, se pa ankò lafen, paske nou ka wè l an jan l ye a, m pa renmen l, li di style. Sa vle di m al chèche tay e stil imaj ke m renmen an. Alò, se mwen, m chwazi sa. E m al gade ki imaj m chwazi a, men imaj m chwazi an, men stil d'écriture ke m chwazi an. E trè cute, si nou vle nou ka fè l piti, gade. Li vire, la m poko, la se fòmasyon m ap fè, m poko fè anyen, la se sou telefòn mwen li ye la, m ap travay li. M espere ke n ap pran san nou pou n gade, gade. Sa vle di la se a dwèt mwen m ap agrandi l, epi m pouse l desann a de dwèt. M rale l vini, gwosè m vle, m fè l vin piti, gwosè m vle. Guys, la m ap fè ti onglè paramèt la pou m tounen nan, paske m pa renmen koulè a. M pa renmen koulè a. M fè, m klike sou koulè. M la, m vin la, m bezwen met yon koulè parèy sa ki te sou fon dekran egzakteman. Ya. Pase, epi, li di m annuler ou définir la couleur. M di définir la couleur. La nou prale ankò nan définir comme fond d'écran pou nou wè an dirèk pou nou wè jan l prezante. Bow, men jan l prezante, la koulè m nan manke parèt toujou, paske l plis atire sou ble, m bezwen l plis atire sou yon ti woz oubyen yon mov. E èske la m ale ankò, èske m twò ble oubyen m pa konnen la. Bingo. E mwen la, ok. E, ok. E pi la li pale m de vitès. M ka ogmante vitès lan, gade. M ka mete ti vitès mwen a 6. Sa vle di lè m fè l a 6 la, m pral moutre nou. N ap wè jan l ap woule. Li woule pi vit. Sa vle di, toutan w ogmante vitès lan, li woule. La li di définir Définissez la taille des polices. E, tankou toutan m agrandi l la, n ap wè polis yo vin pi gwo. Nou konprann? E n ap wè l vin pi gwo. Taille du modèle 3DS, sa se won an. Lè m vle agrandi l, 3D an. Toutan m agrandi l, tankou nou ka met won an gwosè nou vle. La se yon fòm pou mete l manyèl, men avèk dwèt ou ka bagay li pi gwo. Si m ap di enregistrer une vidéo, nou konprann la, m ka anrejistre ti videyo mwen pafè, nou konprann? E m vire l, nou wè. Sa vle di m ba l volim ou li m vle. Apre sa, kisa m pa fè ankò? Transparans. Transparans, la m dekwoche transparans. Nou pral gade pou nou wè. Lè m dekwoche transparans lan, jan l parèt. Nou wè jan l parèt? Nou wè, paske transparan, m pa wè dèyè. Men talè a, m te wè lòt bò a. Tankou la m dekwoche l, m pral kwoche l pou nou wè ankò. Petèt nou ka pa t prete atansyon ak sa. La m kwoche l, gade. Gade, nou wè, nou wè lòt bò. Nou wè l ap vire dèyè a. Gade byen fikse, n ap wè, nou wè, nou wè dèyè a. Nou wè l? Nou wè l? Sa vle di se yon bèl ti bagay. M pral eseye kwoche l ankò pou nou wè. M pral dekwoche l, dizon. La, m dekwoche l. Epi, nou pral wè la, m kenbe l menm kote a. Nou wè m pa wè anba. Sa vle di nou ka mete l jan nou wè. Nou pa wè dèyè. Se sèlman 3D a ou wè. Sifas ki bay sou ou a, se li w ap wè sèlman. Pa bliye abòne a chanèl la, mezanmi. M espere ke n ap renmen ti aplikasyon an. E la, m ale la ankò. Kisa m poko prezante nou? M prezante nou moun. E la ankò, nou pral gade la ankò. Nou wè la, m fè l, m fè l, m ka mete l kote m vle. N ap wè la, e plis anba li ye, e kòmsi se yon balon li ye. M voye l anba, l ap vin dòmi. Nou wè? E bang, bang, bang. Li vin tankou yon ti boul mate. Kisa ankò m pa t fè pou nou? M ap dekwoche mod lib lan. Sa e kote pou pataje l. A une autre application, sa e aplikasyon gratwi. Mezanmi, m espere ke nou renmen tutoriel sa. Se te zanmi pa nou, Rubens MW1, n ap vini pou yon lòt videyo oubyen yon lòt tutoriel oubyen yon lòt atis, jan m ka di l. Ou pa zanmi m yo. Bòn jounen.